Bon, salut. Mwen se Smith Georges. Jodi a ki mèkredi 18 septanm 2019, m pral jete anpil limyè sou kesyon de dola 50 la, kesyon transfè a. Gen anpil rimè la k ap kouri ke yo pa chaje dola 50 la ankò. Ebyen, nou vle kominote a konnen egzakteman sa k ap pase. Ebyen, kesyon de dola 50 la, nou konnen ke genyen frè tou yo mete sou kout fil ke moun fè pandan nan dyaspora e tou sou transfè ke dyaspora fè pou al an Ayiti. Ebyen, gen yon pwosè k ap fèt la, sa yo rele an anglè lawsuit, ki te depoze nan tribinal 24 desanm 2018. Ebyen, kote ke yo akize moun sa yo, avèk konpayi m pral site la yo, y ap fè magouy, y ap fè fwod pou yo kapab pran kòb, I mean, an bon kreyòl, vòlè kòb pèp ayisyen an. E moun nan dyaspora e moun ki an Ayiti yo tou, yo viktim. Ebyen, kiyès yo mete lan pwosè sa a, yo asiyen, se ansyen prezidan Michel Martelly, ansyen prezidan pwovizwa la ki Privert, Jocelerme Privert, ebyen nou genyen tou prezidan ki la aktyèlman Jovenel Moïse, ebyen nou genyen konpayi sa yo, tankou Western Union, Unitransfer, Digicel, Natcom, Cam, ebyen yo di moun sa yo se vòlè y ap vòlè kòb moun lan dyaspora, ebyen yo mete pwosè sa pou yo, sou yo. Ebyen, sa k pase, se 2 gwo avoka, alò 2 avoka Haitian American la, lan Etazini, e lan New York la, ki fè lawsuit sa, pwosè sa avèk moun sa yo. Ebyen, kounye a la, yo di konsa ke, nou, on se demande, poukisa mezon transfè sa yo, sitou Western Union avèk lòt yo, poukisa y ap kolekte dola 50 pou gouvènman ayisyen an? Ebyen, se sa k fè yo mete yo, yo asiyen yo, paske se yon sòt de konplo. Dayè, se yon bagay ilegal ke gouvènman ayisyen ap fè, ke Kongrè ayisyen pa t vote li. Ok? So, yo vin tounen ajan gouvènman ayisyen an. Ebyen, kounye a la, gen yon bri k ap kouri, yon rimè k ap kouri ke yo p ap kolekte dola 50 la. Ebyen, mwen menm sa m fè, m al nan tèt sous la, m kontakte katye jeneral Western Union, m pale avè yo pou m konnen egzakteman what's going on, kisa k ap pase. Ebyen, nou pral tande, an gwo, yo di m konsa ke se pa vre, yo pa janm di kòb dola 50 la, yo p ap pran l ankò. Yo di ke se Bank Santral Ayiti k pran kòb la. Mwen menm, mwen mande yo poukisa y ap kolekte lajan yo menm pou moun sa yo. Yo di ke, ke yo montre l nan sistèm nan ou pa, ebyen Ayiti ap pran kòb la kanmenm. E m fè eksperyans la, m toujou voye ti kòb bay Krèk Koko. Mwen voye yon 50 dola pou Krèk Koko pou m te wè sa k ap pase. Vrèman, lè m gade nan resi a, m byen sezi vrèman, m wè ke yo pa mete dola 50 la, yo pa menm pale de dola 50 la nan Western Union. M ap pale de yè, ki te madi 17 septanm. Ebyen, lè m konpare l avèk lòt resi Western Union, paske m voye kòb pou plizyè moun, m ede plizyè moun ann Ayiti, m gade m wè vrèman yo te mete frè dola 50 la. Men, kwake yo pa mete frè dola 50 la, lè 50 dola sa rive ann Ayiti, ebyen, yo pa ba Krèk Koko 50 dola, okontrè, yo pa menm ba l 48 dola 50, yo ba l 48 dola, yo tou kenbe lòt 50 santim nan. Ebyen, m rele Western Union, m pale avè yo back, yo di m konsa ke wi, se pa yo menm, se Bank Santral Ayiti, Bank Santral Ayiti ki kolekte dola 50 la. Yo menm yo pa gen anyen pou yo wè a sa. Nou menm n ap mande poukisa yo mete l nan resi yo a, poukisa, menm jan yon taks, ann di se kòm se yon taks li ye, poukisa se Ayiti ki mete frè a, yo menm menm y ap kolabore avè li, poukisa yo pa kite Ayiti li menm li retire dola 50 li a? Poukisa yo menm yo montre l bò isi a? So, e sa k fè y asiyen yo, yo di ke se konplo y ap fè e a gouvènman. So, n ap gade sou ekran an, mwen mete dokiman ofisyèl la, kote y ap fè pwosè a, yo asiyen yo. Epi, m te pale tou avèk Western Union ann Ayiti. M te pale avèk moun ann Ayiti, m gen envestigatè mwen ki sou teren an tou k ap envestige. Epi li menm tou, li t al nan Western Union akonpaye Krèk Koko, ebyen kote ke pou l te wè sa k ap pase, li te poze yo kesyon. Ebyen moun ann Ayiti yo te fè konnen ke pa gen bagay konsa, ebyen, dola 50 la toujou la. Ebyen, an konklizyon, wi, dola 50 la toujou la, y ap toujou pran l sou ou, ke yo mete l lan resi Western Union nan ou pa, ebyen, Ayiti ap toujou pran dola 50 la. Alò, si w al nan ti sikisal Western Union isi, moun nan pa konnen sa k ap pase. Yon moun ki bezwen gen bon enfòmasyon, fè tankou m fè a, rele katye jeneral Western Union nan, epi y ap ba w bon enfòmasyon. Ebyen, se sa m te gen pou m di nou. Ebyen, kòm konklizyon, ankò, e dola 50 la, li toujou la sou tout transfè ke dyaspora fè pou Ayiti. Bon, wi, kounye a la, mwen envite nou tande konvèsasyon ke jounalis envestigatè mwen sou teren an Ayiti te genyen avèk moun lan biwo Western Union yo. Epi tou, apre sa, nou pral tande konvèsasyon m te genyen avèk Western Union. Ebyen, swiv byen, epi apre tou, n ap wè dokiman tou, e kote ke gen yon medya Irish, Irlandè, kote ke yo pale de Ayisyen yo nan dyaspora, ebyen, genyen li menm ki youn lan avoka yo, e ki nan dyaspora ki te asiyen, e li menm, Dennis O'Brien. Dennis O'Brien nan, pa bliye ke misye li menm, misye se Irish, sètadi Irlandè, e misye li menm se pou li Digicel ye, pou Dennis O'Brien. Ebyen, Dennis O'Brien li menm, l al nan tribinal pou l wè si l ta fè yo sispann pwosè a kont Digicel, Western Union, avèk tout lòt konpayi e yo asiyen yo, pou yo ta retire pwosè sa nan tribinal la. Ebyen, pwosè sa li toujou la. Ebyen, genyen avoka ayisyen an, youn nan de avoka yo ki te fè pwosè sa, lawsuit sa, ebyen, youn ladan yo rele Marcel Dennis. E Marcel Dennis li menm, li konn tout detay yo, li di konsa ke se pou mesye yo bay tout detay e kòman kòb la depanse. E pa bliye ke Ayiti deja se yon peyi yo deja ap abize yo, yo deja vòlè, e yo di gen moun ki di se 4 milya de dola. E bon, e gen moun ki di ke lè w fin retire kòb ki te depanse, etsetera, gen moun ki mete l a 2 milya de dola. Kòb Petro Caribe a, so pèp te deja viktim deja plis e ke sa, y ap fè yo abi avèk kesyon de dola 50 e kòb sou lè yo fè w kout fil. Ebyen, ann al tande ansanm, ann al gade ansanm tout dokiman sa yo, w a gon meyè ide de sa k ap pase la. Men an konklizyon, dola 50 la toujou la. Madam, èske Leta ayisyen toujou pran dola 50 la? Non, men w ka ban m yon ide kanmenm, paske yo pa pran dola 50 lan, lè w ap pran lòt bò ankò. Yo voye videyo a ban mwen entènasyonal, yo di m dola 50 lan, yo pa pran l ankò. Kiyès ki di sa? Oh, enben moun aletranje, dyaspora yo. M poze w kesyon, kiyès ki di sa? Biwo Western Union lòt bò. Western Union ki di sa? Western Union ki di sa? M gen videyo a la wi. Papa, ou ka vin nan biwo a la, pandan w ap pale a la, ou ka fè videyo a pou lage sou rezo sosyo tou wi. Ah, ok. Ah, monchè, men gen de bagay ou pa rantre ladan l. Paske m tande yo di dola 50 lan yo pa pran l ankò. Ah, monchè, men gen de bagay ou pa repete tou. Ou pa repete l. Ou ka vin nan biwo a la pou fè yon videyo lage sou rezo sosyo wi. Pou tout moun ap kòmante wè tande wè videyo la ap mache frè pam. Si Western Union gon bagay ki pou l pase frè pam, w ap wè l ap fè sòti yon nòt, yon kominike, w ap wè l ap di sa. Ok. Nan Fabio w ap rantre nan biwo a la w voye jo nan mi an w ap wè y ap di w Western Union pa peye dola 50 nan, li pa pran dola 50 nan ankò. Sa vle di videyo yo voye ban mwen an la, li pa kalifye? Son kliyan ki fè videyo a, ki lage l. Paske yo di m yo pa pran l lòt bò, se afè yo, m te vle mande èske yo pran l isi. On 50 dola m vin pran la wi madam. Western Union, moving money for better. For English, press 1. Para español. Are you calling to check status of money sent? Please say yes or no. No. Here's what I can help you with. Say, change or cancel a money transfer, returning a call from Western Union, send money or make a payment, for my WU membership. Hi, my name is Arnulfo. How can I help you? Hello, yes, sir. I'm calling because I want to send money to Haiti as I've been doing in the past. There is a $1.50 fee that they normally charge. Is it true that Western Union drops that charge now? For Haiti, the country of Haiti, you know, normally they would charge a $1.50 fee when we send money there. And I learned, I want to confirm that before I send my money out. I want to confirm that that fee has been dropped by Western Union. Is that true? Yes, the system don't show you that fee because that fee is from the Central Bank of Haiti. Okay. But Haiti will still charge it. Haiti will still charge it though. Yes, that $1.50. Yes. Okay. So, I just heard that, you know, it has been dropped. I want to know which side. All right, it's still on. Okay, that's what I want to know. Thank you so much, sir. You're welcome, sir. Thank you for calling Western Union. Have an amazing night. Thank you. Thank you. Bye-bye. Western Union, moving money for better. For English, press 1. Are you calling to check status of money sent? Please say yes or no. Yes. Okay, let's get started. Enter your tracking number. Representative. For quality purposes, this call may be recorded or monitored. Hello, my name is Aya. How can I help you? Yes, I'm calling in reference to a Western Union transfer. As a matter of fact, two of them. And Okay, so I would be delighted. Yes, yes, go ahead. I'm listening. Okay, I would be delighted to assist you with that, sir. Can you verify your name? Name is Smith Georges. Thank you so much. Let me check here. Okay, so I have here your money transfer, and what is your concern in this money transfer, sir? The money is transferred to Philomène Derry. That I give you the receipt number. Let me check. Hold on. You are Smith Georges? Yes, I am. George. Okay. Hold on. Okay, so I pull up your money transfer here, sir, and what is your concern? Okay. Would you like to change? Western Union, moving money for better. For English, press 1. Para español, oprima dos. Western Union, moving money for better. For English, press 1. Para español, oprima. Thanks, we found your transfer. The money has been picked up. If you would like to hear the location, date, and time of where the money was picked up, say details. Otherwise, say continue. Continue. Thank you for calling Western Union. This is Jerry speaking. It's a pleasure to be help you today. Yes, I'm calling in reference to a transfer that I made yesterday, and the money has been picked up in Haiti. However, I have an issue with that. May I know what is the concern, sir? Yeah, I sent $50. On the receipt, it says total to final receiver, $50. However, in Haiti, they give that person $48. Can you tell me why? Okay, all right. So we're gonna make an investigation, then I'll call you back within 20 minutes, okay? Do I have to call, talk to anyone in particular? Just call and explain to them? Thank you so much, sir. I appreciate it. Bon, mwen tyen aske nou pote atansyon lan sa ke nou wè sou ekran. Nou ap wè 2 resi Western Union. Resi A, ki te fèt 10 jiyè 2019, resi B ki fèt yè, ki te 17 septanm 2019. Pa bliye ke m ap pale jodi a ki mèkredi 18 septanm. Ebyen, sa ke m voye bay Krèk Koko la, 50 dola, avèk yon lòt m te voye 10 jiyè bay yon lòt moun. W ap konpare yo pou wè. Gen 5 bagay enpòtan pou gade lan resi Western Union yo. Pa voye resi a jete. Gade l byen. Se kòb ou l ye. E youn ki lan enpòtan, e sa k make transfer amount, montan transfè a. Gon nimewo 2, gen yon lòt ki di transfer fee, se frè ou peye pou transfè a. Pa egzanp, m te voye 50 dola, m peye 5 dola. Apre li di w total. Nimewo 3. Nimewo 4 la di w Haiti Central Bank fee. Ebyen, sa k pase, lan 50 dola m te voye yè la, m pa t wè Haiti Central Bank fee a, sa vle di ke sa se frè Bank Santral Ayiti kolekte sou transfè a. So, yo toujou genyen l, lò, pou dola 50 la, ebyen, apre yo di w ke total to final receiver, konbyen kòb moun nan ou voye kòb la ba li a an Ayiti a l ap resevwa. Resi yè la vrèman, li pa t make dola 50 la. Li te make kòmsi moun nan an Ayiti ap touche 50 dola. Total to final receiver. Tandiske sa m te voye 10 jiyè a, li montre ke dola 50 la, m te peye li, yo te fè m peye l separeman, e yo te montre w ke konbyen ke kòb moun nan t ap touche an Ayiti. Alò, se sa k kreye konfizyon an. Men yon bagay m remake, Western Union konnen ke yo asiyen yo. Yo kab pa vle montre y ap kolekte dola 50 la, yo kab pa vle montre l nan sistèm yo a ankò. Kab gen avoka yo ki di yo pa fè l konsa wi. Men sepandan, An Ayiti, yo pran dola 50 la, tankou lan ka Koko a, m voye 50 dola pou li, yo pa menm pran dola 50, yo pran 2 dola, yo ba l 48 dola, yo pa menm ba l 50 dola menm. So, se lawsuit la, se pwosè y ap fè avèk Western Union, ebyen nou menm kèlkeswa kote n ap gade la, kote an Chili, an Ajantin, o Brezil, an Frans, Kanada, Bahamas, e kèlkeswa kote w ye, Matinik, Gwadloup, men tout sa m bliye yo, Sendomeng, kèlkeswa kote w ye ou voye kòb an Ayiti, ebyen, tyeke 5 bagay prensipal sa yo lè w resi a. Paske dola 50 la toujou la, ou wè lè m te fin pale avèk moun sa a, li di li pral envestige, m t ap pale avèk katye jeneral Western Union nan, lè l tounen l vin di m konsa ke nou montre dola 50 la sou resi Western Union nan ou pa, ebyen gouvènman ayisyen ap toujou kolekte dola 50 la lè moun al chèche l. Ebyen yo di se pa yo menm, se bank santral. Men nou menm nou di yo poukisa yo t ap travay, yo t ap kolekte lajan pou gouvènman ayisyen an, poukisa yo menm reflete l nan resi yo a. Ebyen sa k fè ke lan pwosè a, yo mete non Western Union avèk tout lòt konpayi transfè yo, e menm Digicel tou k ap pran kòb pa l tou, yo sou li. Ebyen, se sa m te gen pou m di nou aswè a. Pataje avèk tout Ayisyen atravè lemond pou yo wè videyo sa a, paske gen rimè k ap kouri ke dola 50 la yo p ap pran l ankò, se pa vre. Dola 50 la, depi kòb la rive an Ayiti, gouvènman ap pran l. Se te Smith Georges, take care, I'll talk to you next time. Bye.